Ou sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye, chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond nan. Bon, se pandan ke nou rete la, nou t ap, nou tande yon bri, lè nou tande bri a, nou wè se yon ti avyon k tonbe la. Lè ti avyon tonbe la, gon blan ki te ladan li, ki kouri soti, yo rale li, li fè kouri avè l lopital. Lè l kouri avè l lopital, nou vin jwenn 4 moun ki mouri anndan ti avyon an, plis yon chofè moto ki mouri atè a la. Te gen 2 chofè nan kamyon an la, chofè a, 2 moun nan kamyon an la, chofè a pran yon moun ki blese, nou voye l lopital. Nou poko gen suit de 2 moun sa yo. Nou poko okouran kisa k pase 2 moun sa yo. Ok, donk aprè pilòt la, gen lòt moun ki al lopital tou? Wi, 2 chofè ki te nan kamyon an, ti avyon te pran. Non, apa, Ti kanntè a, ti kanntè a se 01 469. Apa de lòt moun ki te sot nan avyon an, èske pa gen lòt moun ki kòmsi ki gen vi, ki sòti k al lopital? Sèl pilòt la k sòti. Ok, èske w gen detay sou avyon sa a, kote l te sot, kote l ta prale egzakteman? Daprè papye k nan men mwen, avyon sa se Jakmèl li ta prale. Ok, nan manifestasyon sa nou wè. Wè. Ok. Ok, konbyen moun ki te ladan l? Vwala. M pa gade egzakteman konbyen moun te ladan l, sèl sa m wè 4 moun mouri nan avyon an. Gen 4 moun ki mouri, men avyon an se direksyon Jakmèl. Jakmèl li ta prale. Ki non konpayi an? Konpayi an, m kwè se Enalas. E pilòt la rele Amado R. Gutierrez. Vwala, se sa se non pilòt la, se Amado R. Gutierrez ki t ap travay pou konpayi. La, jan w ap swiv la, se ansanm de enfòmasyon ke n ap rekeyi anvè kèlke moun ki te sou plas k ap ban nou tout detay sou avyon sa li menm ki fè crash e ki t ap pran direksyon, sou enfòmasyon ke nou jwenn, avyon sa t ap pran direksyon.